pa w sou beton an. Ebyen, jounen jodi a n ap di tout moun, nou retounen tou nèf pou yon nouvèl avanti kote ke nou bèl e byen prezan e lakay Bwa Kale. Nou te malad wi, men ou konnen, nou pa ka pa travay. Bondye konnen. Ebyen, Bwa Kale di nou non, e kòman bagay la li menm li ye, byen ke e nou wè ke ou chita lakay ou la ou poze w ap pran van, donk ou konnen nou pa ka pa rann ou vizit. E di nou non kisa bagay la li menm li ye. Bon, mwen salye tout moun nan non Bondye ki gen tout pouvwa a, e m salye Bondye m nan ankò e ki pèmèt li ban mwen lavi. Mwen te dòmi, mwen te leve, e m te pase yon bout jounen an byen, gras a Dye mèsi. Mwen di Bondye mèsi pou sa. E m di Bondye mèsi pou tout favè li, pou gras li. E m salye fanm lanmou tou e ki kapab desann yon oksyon konsa nan dimansyon ke pèp la bezwen l. Paske gen anpil dyaspora ki di Bwa Kale awogan, Bwa Kale ki sesi. Non, e pa awogan l rele. Gon bagay ki rele dirijan. Lè w ap dirije pou yon ekip, pou yon nasyon, ou dwe dirije byen, ou dwe dirije ak lanmou, ou dwe dirije ak sajès. Men kanton malfra pa konprann sa w vin fè a, ou sipoze fè oksyon an moute pou l konprann ou. Men vwayasi, nou gade, n ap gade le bon ti tan, n ap wè Bwa Kale nou te bezwen an se li ki vin jwenn nou. M salye fanm lanmou, madam Milande, afè pa m tout tan. Madam Milande, ou pa konn sa a non? Ou pa konn sa sa ye non? A ou p ap konn sa sa ye. Hein kabrit? Sa se yon bakòp. Sa se yon bakòp. Kiyès ki ban mwen l? Fanm lanmou. Fanm lanmou wi. Li te voye 35 dola pou mwen. Epi m te bezwen yon bakòp. Paske pou chak jou, pou m ap achte 4 fwa pa jou, pou 15 dola. Ou wè sa depi l fin chaje, telefòn nan gen chaj la, m chaje la m ka fè rezèv m resevwa tout pèp mwen lè l ye a. Si nou wè nou rele Bwa Kale inè, dezè, twazè nou pa jwenn mwen konn se pa mwen. Se pa Bwa Kale nou rele. M disponib pou pèp mwen lè l ye a, gras a fanm lanmou. Se sa w bezwen wi. Lè moun nan voye yon 20 dola ba ou pa pran l ou pa al nan bouzen avè l, ou pa al nan jete l nan bòlèt, ou pa al nan jete l nan bagay sal. Fè yon bagay ou gen bezwen. Ak sa ou pa bezwen, ou pa konnen ke demen si m ka grangou, m pa pral mande w dyaspora 25 goud, m ka parèt la, m ka grangou, m di, en, ban m vann yon moun bakòp la, li mèt pou 250 dola, 200 dola, m ap sove l, m ap gentan sove yon timoun wi. Se pou sa, lè dyaspora envesti pou ou, fè kè l kontan. Mwen salye w fanm lanmou, afè pa m tout tan. Men e Bwa Kale nou konnen e pwojè e JPK li menm li pral demare la pa two lontan e se premye moun wi ki fè donasyon ansanm avèk e JPK e fanm lanmou. Monchè, ban m di w grenn bagay. Se menm jan avèk premye JPK a. Kòman premye JPK te demare? A 30 dola meriken wi. A 30 dola meriken premye JPK a te demare. Rezon. Yo te voye 30 dola pou mwen pou m te kapab al nan manyen m te tonbe sou yon bourèt nan baz Bsap la. Epi m santi gon espri ki di m konsa, pran 30 dola sa a, achte manchèt avè l non. M achte yon manchèt, yon lim. Men Bwa Kale a jodi a. Men Bwa Kale a. E m ap di chak moun, JPK, apati de mwen gen, m salye yon sitwayen m ki se mesye Ligonde k ap gade videyo sa la. Ou te rele mwen pandan m te nan Bon Samariten, ou te di mwen, e w ap voye yon mwayen pou mwen pou m kapab achte bwa avèk klou ki te manke avèk 4 sak siman ki manke. Ede m silvouplè, ede m pou m ka fin ak travay Bon Samariten an pou pèp k ap mouri, k ap soufri yo, pou yo wè sa nou pote. Paske dyaspora yo di yo pa wè ki lè pou Bwa Kale ta va met men nan jaden. E nou gon tè, tè sa se mwen l ap tann. Gen lè tè a e pou mwen yo te siyen l menm. Depi kon m parèt, ou t ap gade kabrit. Depi kon m parèt tè a di, Bwa Kale, men kokoye, men kannanna wi. M di, o! E te ye kann vre. Apa pèp la si ke pèp la vle travay gen manje nan peyi a. Nou soti ak gòl kann nou. Kann nou te ka achte 50, 60 dola isit. Li pa koute nou yon dola. Se menm jan dyaspora m yo m ap goumen pou yo a. Se menm jan pou timoun san manman yo ki gen papa yo nan prizon yo, ki lage nan lari a. Se menm jan ak lopital yo ki pa, ki kouche sou do. K ap tann kiyès k ap pote yon konprime, k ap pote yon ti bout bannann ba yo, yon ti bout manyòk ba yo. Se menm jan ak prizonye yo. Sè Mirèy m salye w manman cheri. Pa fè kè w sote sè Mirèy. Ou konnen trè byen. Ou gen 50 dola nan men m sè Mirèy. Pou m ta wè prizonye pou m ay bay manje. Kòb la la, li pa gate. Li nan men Bwa Kale, li pa gate. Pou m ka al wè prizonye yo. Ou pral wè prizonye yo tou? Wi, fò m ay bay prizonye manje. Se sè Mirèy te gentan envensi. Pa manche, wè, kabrit, m ap di w sa kòm ti jèn. Pa janm koute moun k ap fè w manje lajan dyaspora san w pa redi pou li. Ou mèt wè li poko fè efè sou ou jodi a, l ap fè l demen. Paske dyaspora yo fè lajan yo nan nèj, nan fredi, nan imilyasyon, nan desepsyon. Gen anpil nan nou kabrit ou wè k ap w ap gade la. Nou alèz ke yo wi lòt bò a. Se tout lannwit wi. Bon menm gen yon sitwayen m la Sendomeng. Misye di m se nan de nwi wi l travay. Gon bagay Sendomeng yo rele w seren. E nan seren wi l travay. M salye w afè pa m tout tan. E m salye chak moun k ap gade videyo sa. Mwen renmen nou. Anpil, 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 anpil. E fò nou ta fann kè m pou nou wè jan m renmen nou. Mwen renmen nou ak tout kè m. Men pa fè kè m fache tou. Lè bagay yo pa nan plas yo, olye nou lapide m, rele m, di bwa, desann oksyon an menm jan fanm lanmou desann li an. Paske, ban m di w grenn bagay, kabrit. Gen moun ki pa konprann sa k rele oksyon. Oksyon se kisa l ye? Jodi a, m bezwen pale ak moun pou yo tande. Oksyon se kisa l ye? S on espri ki soti anlè. Ou wè sa m di w? Li pa marye a bagay ki rele dezòd. Li pa marye a bagay ki rele raketè. Li pa marye a bagay ki rele dilè. Li pa marye a bagay ki rele fè zewo tounen nèf. M pa konn si w konprann sa m di w la non. Ou fè yon bagay ki pa bon, rele m, rele m ap de. Bwa, monchè, m fè yon dezòd wi. Epi nou fini. Li p ap pran lari. E ni li p ap moute tou. An, non sèlman m kenbe w nan vòlè w ap plede avè m ankò. An nou serye mezanmi. Mete nou nan plas mwen tou. Si ta nou menm. Si ta nou menm. Hum? Mete nou nan plas mwen. Bon, nèg la kenbe zam nan nan men n nan wi. Ou fè l yon bagay ou tande baw. Hum? Ale vwa yon moun k ap mete bagay ki rele w manje lapè. An nou serye, li pa ka nan dezòd. Moun ki vin pou lapè, ki vin pou fè lapè. Lapè a se kisa l ye? Grangou nan vant la. Se pi gwo maladi, grangou nan vant. Jan w wè doktè Amiol di w, kite fi a gwo vant la, li leve maten an, li pa bwè, li pa pran menm yon te gaz pou yon mirak. Pou l manje menm yon ti kal bagay sèl pou yon mirak. Ou wè pitit la, wourr, l ap woule nan tout vant li. Ke vle di, lè nou wè se pati sa m manyen, pa gen okenn prezidan ki ka delivre Ayiti san agrikilti. Non, ou pa ka mennen pèp san w pa ba l manje. Paske manje a se premye gwo gè ki nan lavi w, ki nan panse w. Li ka fè w chimè lekèl moman. Li ka fè w pran lari lekèl moman, depi w grangou. Men w wè depi w ap manje, ou gen manje lakay ou, ou gen yon vye kabrit pandi, e pa kabrit, e jounalis la non. Ka, wi, eskize m, kabrit. Ou konnen kabrit, ou konnen pèp la renmen kabrit yo tou. Yo renmen kabrit yo anpil wi. Fè pridan. Lè w fè yon ti bouyon kabrit, yon ti tèt kabrit, yon ti pye kabrit. Epi, ou mete yon ti fèy lyann panye ladan l. Ayayay! E bèl bagay wi. Fanm lanmou, ou rele m plizyè fwa, ou pale m de pwa konoun an. Pa fè kè w sote cheri. Ou p ap vin Ayiti pou w pale avèk pwa. Pa fè kè w sote bby. Ou mèt jwe tout kòb ou sou bwa kale a. Premye pwa m plante pou fanm lanmou l ye. Sa m di tout dyaspora sa. Ou menm si w vle plante yanm, ou vle plante bannann, ou vle plante patat. Foure men nan pat la. Foure men nan pat la. Egzakteman. Men premye pwa e pou fanm lanmou. Fanm lanmou, se li k voye. A m vote sa. Paske li voye woul, li voye manchèt, li voye pikwa, li poko voye pikwa, li voye pèl. Premye moun wi ki fè donasyon pou JPK. Non, men an nou serye, se sa w bezwen an kabrit. Ou vle bwa kale travay pou ou? Foure men nan pat la. Foure men nan pat la. Foure men nan pat la. Bannann ou vann, se ou k ap di m men sa pou m fè avè l. E pa panse konnen m pral manje bannann nan plis ke ou. Non, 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 non. Se lè w fin manje, m ap manje. Paske m pa konn kòman w te fè kòb la. M pa konn kòman w te fè l. Si kon may manje l fyèl mwen pete. Egzakteman. Hein? Moun yo di anpil. Oh! E mwen m kontan tou avèk dyaspora yo e ki rele m, vire tounen yo rele m, yo di m bwa, èske JPK kraze? JPK pa kraze mezanmi, JPK pa kraze. Angiz sa JPK pi nèf. Sa nou wè, pwojè nou wè yo foure andan JPK ki se kad la, sa pa yon brending JPK. Angiz sa l bon pou JPK. Paske nou gen yon lòt gwoup k ap travay. Se pa zam yo kenbe. Se wou a yo kenbe. M pa gen pwoblèm a pyès. Men sèlman, gon rapò pou nou bay. Se nan rapò a. Lè moun nan plante yanm li, li plante patat li, li plante manyòk li, li plante bannann li, li plante pwa l. An nou serye. Bon, oke. Ann al pran yon egzanp kabrit. Gad valè pwa koni ki vann. Pa vre? Sa ki pwa koni an? Pwa sa yo rele pwa nèg la. Ah, yo rele pwa koni an. Enhen. M pa konn ki dyaspora ki te voye kòb sa. Pou l pa jwenn yon rapò. An nou serye. Pou menm yon manman poul m pa ka lage lage nan jaden an pou li. An nou serye mesye. Sa e pa detrin, e pa bak li ye. Sa pa rele avan, sa rele bak. M pa kab fè yon moun sa. M pa kab fè yon dyaspora sa. E m pa ka fè peyi a sa. M vann pwa pou 20 mil goud, 15 mil goud. Menm se 2 manman, menm se 2 manman poul m ap achte. E m te gen madam Edith Blain ki te voye 50 dola pou mwen. E madam Edith Blain, m achte 2 manman poul wi, m lage nan jaden an pou ou. Ou wè lè w ap bay poul sa yo manje l ap gade l, li gon lajwa nan kè l k ap degaje. Li gon lòt lanmou k ap degaje. Ou fè l kontinye voye plis. E gen lòt k ap vini toujou. Pwa vann, pa gen rapò. Kalalou vann, pa gen rapò. Bannann vann, pa gen rapò. Humm. Yo voye, i voye 500 pye papay. Kibò papa l la t ap boule andan kay JP a, andan yon kay tòl. Lè m wè sa se krim, I voye 10.000 goud pou yo te ka peye machann tande yo te dwe manje. Manti wi frè m pa vle lage bagay la pou moun yo te konnen. Kòb yo t ap fè sou do moun yo wi. Se lè m lage la m ap konn tout bagay yo wi. Dyaspora voye kapèt, yon ki ka bay kot kapèt yo ye. Yo voye chodyè pou JPK. Yo voye bagay pou JPK. Kote yo? Pa gen yonn la. An nou serye mesye. Eske moun sa a se pa detri w ap detri yo? Kòman yo pral fè gon lanmou pou yo kontinye voye? Yo pap ka voye ankò. Bon mwen menm, mwen menm Bwa Kale, m konnen yon sèl bagay yo ka arete Bwa Kale pou goumen, yo pap, m pap goumen ankò. Pèp la m pa nan goumen ankò. Ou pap goumen ankò? Non m pa nan goumen ankò. Bon kounye a yo mèt di m fenyan. Kòman ou pap goumen ankò a M pa nan goumen ankò. On moun. Se sa k ap pwouve ke Bwa Kale pap goumen ankò? Non m pap goumen. Se oksyon an kòman li renmen goumen. Se pandan lè m ap di w men valiz la w ap di m se mi an e m wè valiz la. Poukisa w ap plede avè m? Se lè sa l renmen goumen. Ou wè kounya? M di kabrit, sa s on bakòp li ye. Non Bwa Kale s on telefòn. On bakòp li ye. Non s on. M ba w vag. M ba w vag. Enben sa k nan men w lan Bwa Kale s on telefòn li ye. Wi egzakteman. M ba w vag. On telefòn. Ok nou fini. Nou, la w tou fè on ti tòk avè l. Pa gen pwoblèm. Paske pèp la gon bagay l ap tann kabrit. Li bezwen moun serye ki pou mennen l. Menm jan w wè y ap goumen pou Miskaden la. Ou pa wè tout moun ap goumen pou Miskaden? Kisa k fè l goumen? Kisa k fè l goumen? Paske si w te gen 10 Miskaden, ou t ap gen nan chak pwent peyi yo, t ap gen sekirite. Pa vre? Si w te gen 10 Bwa Kale, jounen jodi a, nan chak depateman yo nou t ap met jaden. An nou serye, ou pa panse Grangwa t ap amelyore? Grangwa t ap amelyore. Timoun pa t ap nan eta yo ye la. Granmoun yo pa t ap nan eta yo ye la. Lè m ap gade yon seri de ti granmoun lè m ap mache nan lari a, ay, kè m fè m mal. Rezon k fè kè m fè m mal. Paske, ti granmoun yo e pa viv yo pa ta ka viv non. Ki, a kisa yo pral viv la? Yo pa gen 20, yo ka gon 100 goud nan men yo pa ka wè sa yo pral achte nan mache a pou 100 goud la. Men, si ou gen bannann nan, misye gen patat, e, jounal sa fò ban m non wi. Red Star. Rèv Ta. Red. Red. Star. Red Star. Yeah. E lè n ap, sa nèg sa se etwal yo y ap vole. Egzakteman. Red Star. E depi w gen yon Red Star, depi w rezye Red Star, epi w ap jwenn tout ta yo. Tout ta yo nèt, tout lèt ta yo, w ap wè yo ap moute devan yo. Paske jenès la nou bezwen yo. Nou bezwen lè n ap ankadre yo konsa. E nou wè vire tounen, y ap rele Bwa Kale. Fò mwen yon ti videyo wi Bwa Kale. M pa ka di yo non, sa k pou ba yo l. Sa k pou ba yo l, paske yo bezwen bay santi bon pou y al nan mache. Yo bezwen ti machandiz santi bon pou yo pa ret nan lari pou y al nan mache. Nou menm lè n ap gade videyo yo tou, pa kenbe yo, pibliye videyo sa yo pou yo. Nou pa janm tande Bwa Kale di abòne Bwa Kale, pataje videyo Bwa Kale. Nou pa janm tande bagay konsa. Pa vre? Facebook pa ka janm di m anmède l, m ap mande l touche. YouTube pa fouti di m ap anmède l, m ap mande l kòb touche, abòne. TikTok pa ka fouti di tande Bwa Kale y ap mande l kòb abòne. M pa nan bagay konsa. Ede m bati peyi m. Men, kite koze pran pawòl Bwa Kale, e kisa w pral premye plante nan JPK? Premye bagay mwen gen plan pou m plante nan JPK, m ap plante tè a pase tè a gen plizyè venn ladan l. Ok? Lè w pale de venn. Lè m pale de plizyè venn nan, paske ou konnen gen anpil moun ki pa konn sa sa vle di plizyè venn, se menm jan, tè a se menm jan avèk ou menm. Ou gen plizyè venn. Ou gen yon venn ki sot nan tèt ou. La la, venn sa se li ki pote. Kabri e, wot ey. Gen plizyè venn. I gen yon pati nan tè a, ou ka plante mazanbèl. Paske kote tè a frèt, ou pa ka plante, lè w ap pale, pale de mayi, ou pa ka plante mayi. Ou pa ka plante bannann nan yon tè ki frèt, ki vle di lagon. Ou gen yon sèl bagay ou ka plante ladan l, se mazanbèl, oubyen diri, oubyen kannanna. Ki vle di, tè a gen tout plizyè venn sa yo ladan l. L ap jwenn tout manje sa yo nan menm tè a. Nou gen nan tè a k ap ka plante pwawo. M ap pral ban nou pwawo a. M pa menm gentan gen yon ti frè m Sendomeng k ap vin a plan an pou mwen. N ap pral plante yon bagay ki rele yanm. Yanm reyal la. Bon yanm reyal la. N ap pral plante yanm reyal. Bon yanm jòn nan. Paske ou konnen mwa desanm, janvye, fevriye ou bezwen bagay sa yo. N ap pral ba w pwawo. E n ap pral ba ou sa k rele yanm reyal la. N ap pral ba w tout. E w ap wè yo. W ap wè videyo. Mwen m pa pale nan rèv. N ap wè tout. E m pa pral janm di nou rès yo sa yo ye. M ap pral ban nou bagay ki rele w sipriz. Nou konn sa k rele sipriz? Sipriz. Ou wè plan m te trase la a deja sou kanal la? M pral ban nou yon lòt plan k pi bèl toujou. M pral moutre nou lè Bwa Kale di nou an. Nou ka anvi fè sa Bwa Kale ap fè men nou pa ka fè sa m ap fè yo. Paske sa m ap fè yo nan sèvo m yo soti. E lè chak fwa m pran yon echèk nan lavi m, m repare l pi bèl. Paske JPK gen moun santi bon ladan l. Li gen doktè ladan l. Li gen enfimyè ladan l. Li gen agwonòm ladan l. Li gen enjenyè ladan l. E JPK pa pral bati jan w wè premye ekip JPK te ye a. Ou gon JPK ki pral bati avèk lajenès. Paske nou konnen san lajenès, nou pa gen peyi. Paske mwen menm, m toujou di yon moun sa. M toujou tande gen kòman pòtpawòl Viv Ansanm toujou di, lajenès pran desten nou an men, se nou k pou sove Ayiti. Enben, si se lajenès ki pou sove Ayiti, lajenès la nan men Bwa Kale. Kounye a jwèt pou nou. Jwèt pou nou, fè bon lapè pa nou an, mwen m ap fè bon lapè pa m nan. Ki lapè pa m nan ye? Nou pa ka gen pàn manje. Nou pa ka gen pàn pwoblèm ki rele ensekirite a bò kote Bwa Kale paske nou menm nou pap nan goumen ankò. M ap di a chak dyaspora k ap gade videyo sa, k ap pral like videyo sa, k ap gade videyo sa. Sè Mirèy, Sè Michou, Sè Ivèta, Mesye MB, Mesye P, Nèg manchèt la, m bezwen tout ti djo gwo nen. M pa tande w menm. M konnen n ap frape. M konnen n ap travay wi nan jaden an. M konnen nou nan lòt jaden an. Pa fè kè nou sote. N ap jwenn rapò nou jan nou mande Bwa Kale la. E Pa bliye, batay la poko fini, batay la se batay nou menm li ye. Moto a, kòb la nan men kòmandan Wadlen. Ok, i pa nan men, i pa nan men nèg nou wè k ap kraze kòb yo. I nan men kòmandan Wadlen. E l te pale avè m maten an, li di m bwa, tout rapò yo la, pa gen anyen, se ou ki te plase m nan yon jaden kòm pòtpawòl. E mwen m se Bsap, m p ap fè lòt Bsap yo wont. E m swete me pòtpawòl mwen mesye Wadlen, e m salye w, kòmanse kenbe menm mo a. Kontinye kenbe menm mo a. Pa chavire. Paske tout moun ki nan yon batay ou vire do, w ap fè, ou pa bezwen konnen sa avan w ap fè, bak w ap fè. Men nou konnen e Bwa Kale moun yo pral poze anpil kesyon sou sa, donk ou toujou ap pale de JPK, donk ou pral plante anpil bagay ladan l, e donk ou pral fè yo sipriz tou, men ou pa janm di yo kilè w ap kòmanse ansanm avèk pwojè sila. Egzakteman kabrit, sa k fè m pa di w demen si Dye ve, mwen p ap pral nan JPK demen si Dye ve, se paske mesye Ligonde dosye a, dosye jaden an nan men mesye Ligonde. Bon m mete nou byen, yon dyaspora l ye. Paske nou konnen mwen menm m pa travay, m pa travay pou sivil Ayiti, se pou dyaspora m travay. Lè w pale de mesye Ligonde, kisa? Se li menm ki gen yon bagay l ap voye ant demen si Dye ve oubyen samdi pou m ka al achte bwa avèk siman, rès klou k te rete a pou m koule, pou m kouvri. Li voye l demen si Dye ve, menm demen si a m al kouvri. Samdi byen bonè m anba kout manchèt. E m di nou sa, M pa pral fè jaden kote k pa gen wout, paske m konn jaden m yo e jaden moun santi bon. Paske ti granmoun k ap envesti kòb yo a nan dyaspora, m pa ka kite yo pral nan moute nan mòn sa a, nan jaden sa a, pou y ap redi sa pye yo. Tankou jan w wè mwen menm ak kabrit nou prale a. Ou sipoze pran moto a depi la, machin ou se pou se pot lari pou l rive nan jaden an. Jan n wè m fè lòt premye JPK. Paske kabrit ou te sonje premye JPK kòman yo ban mwen l. Pa t gen kote pou menm menm moun a pye pase se yon nan yon tèt palisàn m t ap vole tonm andan. M rantre ladan m di mesye yo m bezwen wout sa fèt demen si Dye ve demen si Dye ve wout la fèt. Ki vle di e konsa m ye. Ok e m ap mande chak moun ki te kòmanse sipòte JPK ou p ap travay an ven. Bwa kale p ap kite nou wont. Bwa kale a se pou nou l vini e se nou k te vote m. M ap toujou ban nou sèvis nou mande m nan. Paske manje m ap fè a, m pa fè l pou mwen menm Bwa Kale. M fè l pou pèp la. Aktyèlman la a, si w on moun dilè ta di w li nan grangou, ou mèt konnen se li k vle nan grangou. Gen bannann, gen manyòk. E patat pral bon la a. Ok, e donk, e pou n kapab e met fen nan videyo sa jounen jodi a Bwa Kale, premyeman nou remèsye w paske ou te prete nou ti kras atansyon pou nou te kapab fè ti pale e nan sa ki gen rapò ansanm avèk e nouvo JPK ki pral gen. Bon, se pa nouvo. Donk, ansyen JPK, menm JPK. E JPK ki menm JPK, pa gen de JPK. Rebalanse ankò. Donk, paske, eskize m kabrit, ou wè sa, m di tout dyaspora sa. Pa gen okenn moun ki ka siyen yon pwojè sou non JPK san sa. Nou wè batcha? Pa gen okenn moun ki ka siyen yon pwojè sou non JPK san li pa Bwa Kale k siyen l. Si w wè w al bay kòb sa, se yon kòb ou prete yon moun. M pa konn si w konprann sa m di w non. E ni kad ou wè yo foure l anndan JPK, ou voye yon lajan bay kad anndan JPK, kad pa gen prezidan. M pa konn si nou wè sa m di nou an non. Ki vle di kad se yon òganizasyon k ap chache 1000 goud, men l pa ka siyen pwojè. JPK pa gen yon kote, yon kote nan yon biwo m pa ka al siyen pwojè. M ka siyen nenpòt pwojè. Aktyèlman la, Tankou moto 3 wou a, ou wè m di w la. Bon m gentan pale avèk lòt mesye yo la. Yo di Bwa Kale pa fatige w, moto 3 wou a pral achte. Rezon, m pral pran ti kòb ki genyen an, n a pral chache jwenn yon ti bagay pou nou met sou li, epi m ap bay kenbe l nan yon mezon, epi y ap ban nou moto a. N ap peye chak mwa. Epi a menm moto a, se si dyaspora vle voye ban mwen. Menm moto ap fè rès jaden yo. Paske l a pral depoze moun yo nan jaden, chak li fin depoze moun yo, l ap pran lari. Ou pa konnen lè li vini rantre avè yon 2000 dola, yon 3000 dola. Ou pa konnen ke m p ap anmède dyaspora. Se sa a wi fò w gen panse. Hein kabrit? M pa ka mete vi m chak jou, chak jou, chak jou. Dyaspora yo, m bezwen manchèt, m bezwen hou. A sèl moto a, se si dyaspora vle ede JPK. E y ap wè n ap fè pwogrè. Paske se kreye pou kreye, pou sa k ap vini yo, pou yo vini pwòp. Si w pa kreye, se bagay sal sèlman w ap kreye nan lavi w. E m ap salye chak moun ankò, yon dezyèm fwa, tout dyaspora ki te, ki potko la yo, ki fèk vini k ap gade videyo a, mwen salye w. E m di kabrit mèsi, paske depi l pa wè m nan lari, li toujou vin gade sa prezidan genyen pou m ka voye fè pèp mwen an wè m. Paske m te gen madam Michou ki di m bwa m pa wè videyo menm non. Bon li gen yon ti granmoun mwen an menm sè Ivèt wouy. Sa depi gade li pase yon jounen li pa wè videyo bwa kale. Bwa, bwa sa gen yon malad m pa wè anyen non. Paske mwen menm gon seri de vye videyo m ap wè. Lè m gade m wè yo pase m pase sou yo wi. Paske lè w parèt ou fè nou ri nan televizyon an bwa. Sè Ivèt ou konn sa gen cheri. M plante jenjanm pou ou. Lè w vini pou m ba w ti te jenjanm pou w chofe san yo. M plante jenjanm pou nou, dyaspora yo. Lè nou vini, mande Bwa Kale jenjanm, pa al achte jenjanm nan mache. E gon moun ki te di konsa, e lè w te bay vwa Byad la. Li renmen. Moun nan renmen vwa Byad la wi. Banm di w yon grenn bagay. Ou wè mwen menm m toujou di tout moun sa. Men lan vwa Byad la frè m. Banm di w yon grenn bagay vrèman wi. Bon, banm di w yon grenn bagay. Fanm lanmou, ou wè si w ta gen m bò kote w, ou p ap janm manke lòt ti bagay. Paske avantaj nou genyen, n ap plante ti fig, n ap plante ti gwòs bòt, kote pou lè w pran ti te gaz. Epi m gen ti jenjanm m plante. Ololoy, cheri! Gade, nou gon grenn bagay n ap pral fè lòt semèn nan, cheri. Ou wè lè nou vini, m pral prepare ti pwason. Bon, nou poko konn anyen kabrit. Men m basen pwason m pral fè. Basen pwason, wi. M pral fè basen pwason. Lè m fè basen pwason yo, pou lè dyaspora yo vini lè vandredi sen, pou m al achte pwason pèpè. Lè sa w ap gen pwason ki manje manyòk, ki manje bannann. Ou wè pwason sa yo vyann yo di. Ok papa. Paske nap prepare yon bagay pou lè dyaspora yo vini pou nou ka rajeni. Wololoy cheri, ou mèt ale babay, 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 babay.